Hi guys, welcome back to my channel. This is Judy. So mwen la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. Mwen espere tout moun anfòm. E si se pou premye fwa w monte sou chanèl sa, pa bliye pou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan. E klike sou klòch notifikasyon an. Se sèl fason pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè ke m lage yon videyo. Oubyen tout notifikasyon lè m lage yon videyo. Ok? So depi w abòne, toujou make sure ke w klike sou klòch lan. Ti klòch lan ki tou bò kote abòne an, ki di subscribe. W ap klike sou ti klòch lan. Konsa chak lè m lage yon videyo, YouTube ap notifye w ke moun sa ou te abòne avè l lan, li lage yon videyo. Alright, so sou chanèl sa, nou pote anpil bèl videyo ki gen rapò ansanm avèk bote. Nou fè cooking tou. Nou, dèfwa nou pote konsèy. So, w ap jwenn anpil remèd, bagay natirèl. Like, pa gen okenn rezon pou w pa ta vle sou chanèl sa. Alright, so m envite w abòne epi e pataje videyo yo ansanm avèk yon lòt zanmi, yon moun a jwenn yon videyo ki kapab ede li, ka itil li. Alright, so nan videyo jodi a, mwen pote yon ti remèd pou vizaj nou, ok? So, mwen kòmanse itilize bagay sa nan figi m, sa fè pa twòp tan, kwè m gen yon 2 semèn ansanm avè l, e sensèman, rezilta, it's amazing, ok? So, depi m itilize l, li bon mwen, m ap pote l pou nou. Sa se si. Alright, so, kisa l ye? Nou tout nou konnen kisa ki yon woz. Se yon flè, alright? So, flè sa, mwen te toujou konn wè l nan moun k ap fè gwo biznis yo, k ap fè marketing, bagay sa yo, ki gen pwodui pou vizaj, yo toujou ap pale w de yon dlo ki rele rose water. Yon dlo ki rele rose. Like, whatever. So, li rele rose water. So, nou konnen rose, rose, epi water se dlo, so li rele rose water. So, an kreyòl ou ka di l dlo rose. Dlo rose oubyen dlo flè, I don't know. Whatever jan w vle di l la. So, nan menm flè sa, ou ka fè face scrub ansanm avèk sik blan avè l. Ou kapab fè lwil lan ansanm avè l. Ou ka mete lwil ki ale ansanm avèk vizaj ou la avè l pou fè l tou. Mwen menm se lwil kokoye mwen itilize nan po m. So, m toujou fè l avèk lwil kokoye. Alright, so nan videyo sa, jan m di nou, m pral montre nou egzakteman kijan w kapab fè dlo woz sa ke w kapab itilize nan vizaj ou, e de fason w kapab fè l avèk dlo an ke w kapab itilize nan vizaj ou. K ap retire grès, k ap retire tach, k ap retire tout ti mak nwa, ke w, sitou si w gen anba zye w, gen anpil moun ki gen yon bann ti mak nwa. Gen anpil moun tou ki gen yon bann ti tou, ti tou, ti tou, ti tou nan figi yo. Sa vle di figi yo pa fen. Gen moun ki gen figi lwil. Gen moun ki gen figi ki yon ti jan sèk tou. So, ou kapab itilize l. Sa se toutafè natirèl. Nou gentan konnen woz se yon bèl flè li ye. Like, tout fi renmen flè, tout fi. So, se rezon sa ki fè m pa konnen ou itilize li nan vizaj ou and then li fè w bèl tou. Paske se yon bagay ki bèl li ye. Alright, so li pa gen okenn pwodui chimi ladan l. Se jis yon bèl flè. Ou jis pran dlo an epi w pase l nan vizaj ou. Alright, and then nan mwens ke 3 jou w ap itilize l, sensèman w ap leve nan maten, w ap kòmanse santi vizaj ou, w ap kòmanse santi diferans lan nan figi w. Alright, li retire ti tach nwa, li retire, jan m di nou an, li retire ti twou, ti twou, ti twou gen moun ki genyen nan figi yo, fè figi w soup, kite po w tankou po yon ti bebe, sensèman. So, gade videyo an, pataje li, ba li yon like, nou renmen gade, nou pa renmen like. Se sèl fason nou ka ede m avanse sou chanèl lan pou m kapab toujou kont, pase si n pa janm like li, YouTube p ap janm sijere l ansanm avèk lòt moun. So, si w gade videyo a, jis ba l yon like. Alright? So, lè ke w fè sa, ou ede m. Non sèlman ou ede m, ou ede m ede w tou, paske m ap vini, m pral pran tan pou m tcheke yon lòt videyo pou ou ki ap bon pou ou. Se si m toujou wè nou tout ki toujou ap ekri m, kisa pou m fè pou figi m, oubyen sitou pou medam bouboun mwen yo, nou toujou ap mande m, ah, ti isi, ti lòt bò, et cetera. So, sèl fason w kapab ede m mwen menm pou m kapab ede w jwenn sa ke w bezwen an, se pataje videyo yo. Toujou kite yon comment pou mwen, epi like. Thank you. So, ann gade videyo sa, m ap montre nou egzakteman. guys, sa se yon lòt fason ou kapab itilize dlo woz lan pou kapab pase nan vizaj ou. So, kisa m fè ansanm avèk rès lan? Mwen mete li nan tray sa. Epi m fè l fè glas. Pa bliye, m te di nou deja nan yon videyo ke li vrèman enpòtan pou pase glas nan vizaj ou. Pou kapab pase glas nan vizaj ou, wè jan koulè. Pou kapab pase glas nan vizaj ou, li ede ou fèmen pò vizaj ou. So, li enpòtan. So, sa m fè lè maten, lè m fin lave vizaj mwen, chak maten, mwen jis pran yon moso glas konsa, mwen, nou wè l ap fè dlo. Sa vle di, se glas. So, sa se rose water an, mwen fè fè glas. Ok? Mwen jis pase li nan vizaj mwen, epi mwen kite li la nan vizaj mwen pou 15 a 20 minit, epi apre mwen rense figi m. Alright guys, so, mèsi avèk tout moun ki te gade videyo sa. Mwen vrèman kontan ke ou gade li, e m kwè ke videyo sa ap itil ou. Ou ka pase li avèk nenpòt laj, nenpòt moun ou ye a, nenpòt laj ou genyen, ou kapab itilize dlo sa. Yon bagay ki vrèman fasil, jis achte flè, and then fè l ansanm avè l. Itilize dlo ki pwòp, dlo w ap bwè, alright, menm dlo w ap bwè an, pa jis pran yon dlo nan tiyo oubyen whatever pou kapab fè l. Itilize bon jan, bon jan dlo ki trete pou kapab fè l, paske se bagay kò w, se vizaj ou, vrèman, vrèman enpòtan. Figi w se paspò w, nou tout nou konn sa. So, menm jan, lè m di nou fè yon bagay pou bouboun nou, m di nou itilize bon jan dlo pwòp. So, pou l pa gen okenn mikwòb, pou l pa gen anyen, avan ke nou fè anyen ansanm avèk vizaj nou, toujou make sure ke men nou pwòp, nou lave men nou avan nou mete li nan figi nou. Konsa pou n pa mete mikwòb ki sot nan men nou, oubyen ke n pran yon kote, vin nan vizaj nou. Tout sa yo kreye akne, yo kreye rashes nan figi an, yo fè figi vin gra oubyen li fè figi an vin sèk. So, toujou itilize moisturizing, ou ka toujou itilize ti lwil kokoye tou nan vizaj ou, pou kapab fè po bèl. Thank you for watching, and n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye pou bay videyo sa yon thumbs up, pataje l ansanm avèk yon zanmi, and then click the subscribe button right now. I mean it. Abòne avèk chanèl la. Bye guys.